Yon gran salitasyon a tout moun k ap swiv chanèl Noël J Print NL. Jodi a, nou pral fè yon kou nitrisyon. Tankou nou te wè plizyè bagay deja nan nitrisyon, jodi a nou pral pale de pwoteyin. Pwoteyin nan genyen, si w pa vle di pwoteyin, ou ka di pwotid. Pwoteyin nan, li genyen 3 eleman ladan l ki esansyèl. Li genyen fè, li genyen zen, li gen vitamin B12. Ki itilite fè lan? Kò a itilize fè lan pou l ka fabrike emoglobin. Chak fwa ke ou gen fè ou manje pwoteyin, bagay ki gen pwoteyin, kò a itilize pwoteyin sa pou l fabrike emoglobin. Emoglobin nan se yon pwoteyin ki nan globil wouj lan, li transpòte oksijèn nan tout pati nan kò a. Sa se fonksyon fè lan nan kò yon moun lè w manje yon seri de aliman ki genyen pwoteyin ladan l. Kounye a nou pral nan zen. Zen an li menm, li prezan nan tout selil ki genyen nan kò w. Sa vle di, si w pa manje yon seri de aliman ki gen zen ladan l, selil ki nan kò w yo, yo pa genyen zen. Men, lè selil nan kò yo pa genyen zen, sa k pral pase? Èske w ka annik rete konsa, w ap fonksyone? Zen an, li ede sistèm iminitè ki nan kò w la. Lè ou genyen sistèm iminitè lan ki anfòm nan kò w, kisa zen an menm fè nan selil yo? Zen an, li lite kont bakteri yo, epi li lite kont viris ki nan kò a. Sa vle di yon moun ki pa manje anyen ki gen pwoteyin ladan l, moun sa a, bakteri yo avèk viris yo pa gen anyen, anyen ki pou lite kont yo, paske zen an li menm, li fè travay sa nan kò moun nan. Paske li menm, li lite kont bakteri yo. Kò a itilize zen an tou pou l pwodui ADN. ADN se materyèl jenetik selil la. Pa konsekan, jodi a, nou fè rale sa sou pwoteyin ki genyen fè, ki genyen zen. Yon moun kounye a ki ap manje, li dwe fè tout efò pou l gen bagay sa yo. Jodi a nou pale de fè, nou pale de zen. Pwochèn fwa, nou genyen pou nou pale de vitamin B12. Aprè vitamin B12, nou gen pou nou pale de li, nou genyen pou nou fè yon bon rale tou sou pwoteyin nan pou nou moutre tout manje ki genyen pwoteyin ladan yo. Pa bliye non, nan kou nitrisyon an nou te wè tout idrat de kabòn yo, nou te wè tout grès yo. Konsa tou, nou genyen pou nou fè detay, pou nou di tout manje ki genyen pwoteyin ladan l, yon moun lè w ap manje pa jou, pou konnen ki kantite, premyeman, idrat, ki kantite pwoteyin ou dwe manje, epi nan ki manje ou ka rive jwenn pwoteyin sa yo. Zen an, li menm, ou dwe fè tout efò posib pou gon kantite de zen nan kò w, pou gon kantite de fè nan kò w, pou gon kantite de vitamin B12 nan kò w. Chak fwa yon moun pa genyen sifizan fè nan kò l, moun sa pa gen fabrikasyon emoglobin ki fèt nan kò l. Pa gen fabrikasyon. Si pa gen fabrikasyon, sa vle di p ap gen yon transpò oksijèn nan tout pati kò a. Konsa tou, lè gen absans zen an, pa genyen anyen, kò a vin sanse yon kò ki san defans, paske kò a pa genyen anyen ki ap kontrekare l, kò a pa gen anyen ki pou lite kont bakteri yo, ki pou lite kont viris yo. E bon, m ta swete chak moun, tout moun eseye branche, e nan pwochen kou nou pral fè sou nitrisyon an, kote nou pral eksplike nan tout manje ou ka rive jwenn zen, tout manje ou ka jwenn fè. Epi lè sa tout moun kounye a pral konnen ki kantite manje ou dwe manje, ki kantite pwoteyin ou dwe manje chak jou, yon fason pou kò a ka viv an sante. Ebyen, se yon gran plezi pou m te avèk nou jodi a.